Kòman nou ye? Bawon Laplèn salye nou. E peyi a bawon an vin fè nou konnen m gon lekòl pou m fè la. M gon lekòl lise. M konnen Morvan pap dakò non. M gon lekòl lise pou m fè la men m ap tou fè yon òfelina anndan. Ok? Konnen sosyal k ap fèt. M ap tou fè yon, m pral kòmanse yon kòmsi yon lekòl lise la m ap tou fè, m ap tou fè yon òfelina anndan. Yo rele m bawon Laplèn bwa kiyè san pè vrapè grenn nan mouda. Vin met avi pa nou nan espas kòmantè a. Grenn, grenn, grenn nan mouda. Ok. Nou la pou lapè. Epi m gen pou m parèt a espas la moutre nou. Epi n pral frape. N ap wè trase a, n ap wè kòmansman jiska lafen, ok. Silvouplè, rann mwen sèvis. Twòp aksidan fèt sou wout la nan bagay sa. Tout chofè machin, tout chofè kamyon, mesye achte prela pou n kouvri sab yo. Lè nou devan chofè moto a dèyè nou, van an pran sab la l voye l nan je chofè moto aksidan. Kèlkeswa sa nèg la pote nan machin li depi se kamyon li ye fò l kouvri. Ok? Prete kò pa fè zòrèy nou pi long ke tèt nou. Tande mesaj sa e pou nou l ye. E si nèg la pa aplike l m ap pran gwo sanksyon kont nèg la. Ok? Epi mwen m pral fè l avan tou. Depi jodi a la m pral voye achte prela kòmsi pou tout kamyon m yo. Depi y ap vin a sab pou kouvri yo. Ok la fanmi. Rele m majistra bawon Laplèn. Brakiyè san pè frapè. M fèt leve nan dòmi la, menm je m poko lave, m konnen m t ap twò mal pase sa wi. Ok. Yo.